Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. E mwen vini ansanm avèk yon nouvo fòmasyon pou nou sou Shein. Kòman ou kapab achte pwodui sou Shein e vin vann pwodui sa yo swa Ayiti oubyen Sendomeng. Alò pou petèt moun ki poko konn ase de Shein nan, Shein nan se yon gran platfòm, alò m pap di yon platfòm, banm di se yon antrepriz. Li se yon antrepriz ki pa menm jan, yon antrepriz an liy ki pa menm jan ansanm avèk Alibaba. Lè m di nou li pa menm jan ansanm avèk Alibaba, se ke Alibaba li menm, se yon sit ki bay posiblite a des entreprises vin vann sou platfòm nan. Sa vle di ou gen factory oubyen ou gen antrepo, oubyen tou w ap fè dropshipping, ou vin vann pwodui w sou Alibaba. Epi ou gen yon frè ou peye pou sa. Sa vle di sistèm nan, sit la, li menm, li gen yon ekip k ap, m te kapab di w, k ap manage li. Enben, Shein nan li menm, se yon antrepriz, nou te kapab di, menm jan avèk Zara, se yon, kòman m te kapab di w la, yon fashion mode. Se ke yo menm, yo kreye sit la, yo kapab vann pwòp pwodui pa yo. Se tankou ou menm ki gen pwodui pa w ou konn fè, ou kreye sit ou pou vann pwodui pa w. Kote ou pa bay lòt moun ki sòti deyò vin vann pwodui sou sit ou a, men se ou menm pèsonèl ki vann pwòp pwodui, pwòp pwodui ke ou menm ou fabrike sou sit ou a. Enben, Shein nan, se konsa l ye. Alò, Shein nan, m te kapab di w li plis rete nan mòd. Sa vle di, e bagay tankou chemiz, e an nou di vètman, soulye, valiz, bagay sa yo, se sa, e bijou tou, e nan sa yo plis, m te kapab di w, yo plis akselere yo. Alò, youn nan kritik yo fè e sit sa ki rele, antrepriz sa ki rele Shein nan, se ke yo di se yon antrepriz ki, kòman m te kapab di w sa, ki kopye de mak, tankou mak LVMH yo, tankou Louis Vuitton, tankou Zara, tankou Fendi, otomatikman yo sòti yon dizay, enben, Shein nan li menm, li sòti l. Men ki avantaj Shein nan bay ki fè, m te kapab di w, ki koz anpil moun vle achte sou Shein pou revann? Enben, avantaj li bay, premyeman, e pwodui l yo, li prèske 15 fwa mwen chè ke pwodui m te kapab di w ki sanblab avè yo a. Tankou, an nou pran egzanp, pri w ap achte tankou yon vètman nan mezon Louis Vuitton, li prèske, an nou 10 a 15 fwa mwen chè sou Shein ke menm pwodui. Pandansetan pwodui sa l ap gen menm dizay la. Se tankou mwen mete l sou mwen, ou menm ou mete Louis Vuitton an sou ou, w ap wè se prèske menm pwodui yo ye. Sof ke gen yon diferans tankou nan kalite a. Men diferans lan se lè ou kòmanse ap mete po w la w ap lave l, enben ou pral wè diferans ki genyen an. Bon, gen moun ki kapab di, bon, si pri youn kapab pèmèt mwen achte 10, li p ap yon pwoblèm. Li p ap yon pwoblèm, se ke 10 la kapab evalye a kantite tan youn nan ap fè m. Sa m panse se youn nan avantaj li genyen ki koz anpil moun ap kouri dèyè l. Lòt avantaj ankò Shein nan genyen, li pèmèt ou e m te kapab di w e achte sou size ou. Lè w ap achte sou Shein, se menm jan yon moun ki ale lakay yon koutiryè, k al fè yon rad ou yo fè, ou kapab achte sou mezi. Sa vle di, ou pran size, ou di men ki size ou ta renmen manch lan ye, men ki size ou ta renmen senti w ye, men ki size epol lan dwe ye. Sa vle di, yo ba w posiblite sa sou Shein. E sesi, sou lòt yo, yo pa gen avantaj sa. Enben, Shein nan menm, jan m di nou an, se yon antrepriz de mak, e kote yo menm, yo gen pwòp faktori pa yo k ap travay pou yo, ou menm ou plase kòmand ou. E lòt avantaj ankò Shein nan genyen tou, gon kantite kòmand ou fè, yo ba ou livrezon an gratwit. Alò, livrezon gratwit lan, li pou ansanm de peyi kote ki valide. Tankou si w Ayiti, e pa fòseman pandan w Ayiti, ou pral jwenn yon livrezon gratwit. Petèt si w Etazini, Kanada, Meksik, bon, m pa vrèman fè rechèch sou Repiblik Dominikèn pou m konnen èske gen livrezon gratwit pou si moun nan an Repiblik Dominikèn, men m panse pwochen videyo m ap fè pou m vin moutre nou kòman pou nou achte dirèkteman sou sit lan, n ap jwenn sa ladan yo. Pase mwen vle pote, m te kapab di w yon mini fòmasyon konplè pou nou sou Shein, ede nou konprann platfòm nan, e ede nou konprann trik ki gen ladan l, e menm jan mwen fè l sou Alibaba. Alò, yon sèl m te kapab di w. E yon sèl bagay m ap mande w pou fè, se abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo pou plis moun kapab wè l. Ebyen, n ap vini ansanm avèk fòmasyon sa pou nou. N ap montre w kòman ou kapab chèche pwodui oubyen, alò, pa chèche pwodui, an nou di kòman ou kapab mete, ajoute pwodui nan panye w, fè kòmand ou, epi pou w jwenn pwodui w pandan ou menm ou an Ayiti, oubyen ou menm ki Etazini, Kanada, ou menm ki an Repiblik Dominikèn, oubyen kèlkeswa kote w ye, n ap ba ou fason ki plis, m te kapab di w, avantaj ou pou w resevwa pwodui ou achte sou Shein yo lakay ou. Deja, mèsi, pa bliye sa ke m mande nou an, se inik sa n ap fè pou mwen, se pataje videyo yo, epi kòmante, poze kesyon, poze kesyon nou vle anba videyo a, alò ki gen rapò avèk sijè n ap debat la, e anplis, pa bliye pataje videyo nou yo, pataje l nan gwoup, pataje li avèk kèk zanmi, yon fason pou travay la ka rive pi lwen. E lè sa mwen menm m ap ankouraje, m ap pote plis detay pou nou e tout sa mwen konnen de platfòm nan pou nou. Deja, mèsi, pa bliye, n ap vini avèk lòt videyo a pou nou, pou n moutre w kòman pou w kreye kont ou sou Shein, kòman pou w mete adrès ou sou Shein, kòman pou w ajoute pwodui w sou Shein e kòman pou w kapab òdè pwodui w e fè l rive jwenn ou. Deja mèsi tout moun, a la pwochèn nan yon lòt videyo.